Fanatik yo kòman nou ye? Nan videyo sa nou pral pale w de David B Atis lakay. Si w nouvo sou chanèl la nap mande w silvouplè abòne ak chanèl la chak videyo nou lage pou w ka jwenn yo. Nap pran poz nap retounen ankò. Ok ok jan te di w la nou pral pale w de David B li menm kote misye tap pèfòme nan yon restoran tap pran plezi l ansanm avèk fanatik yo. Misye se yon nèg ki toujou renmen met plezi, renmen mete anbyans kèlkeswa kote l ye misye renmen met chalè. Se yon atis nan konpa dirèk nou kapab di w chapo ba pou li ki toujou renmen met plezi sou sèn kèlkeswa kote l ye an. Misye jan n di w la l toujou prepare l pou l chante. David B li menm kote li ye li toujou di w se chalè. Yon atis ki toujou renmen pran plezi l, yon atis ki toujou renmen alèz avèk fanatik li. Nou panse ke David B li menm nan mizik ayisyèn pou nou menm nan vil nou son atis ki toujou prepare poul chante kèlkeswa kote kel rive an. Ann al gad avèk nou jan atis la tap pran plezil ak fanatik yo. Pataje video sa sou 5 gwoup Facebook pou plis moun ka rive jwenn li. E pa bliye kite yon kòmantè anba video a di nou sa w panse de atis la. Choupa choupa, pa bliye sou banda, men banda, men banda, hey! Kote banda chita, li chita, li chita. Tout moun chante an kè, again. Wo, ya ya, di wo wo, men banda. L ale larivyè, l al peche pwason. Mwen di l konsa, tèt fè mal, ma rele. Mezanmi, fè yo balaso sou kote, sou kote. Gade non, nan mitan, dèyè do, dèyè do. E zuzu tou, ay, a la mezon kote, banda e banda. Ti cheri, choupa choupa, ay, abiye sou banda, men banda, men banda, ey, kote banda chita, li chita, li chita. Se te chante m te vin chante, pa t vin pou m rete la. David B pa sèlman yon sipèsta nan mizik ayisyèn men misye pou jenès ayisyèn nan se yon bon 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 konseye ke l ye. Well, jan n di w la David B li menm toujou rete konekte avèk fanatik li yo, toujou bay moun love. Misye te pwomèt nou ke l ap soti 2 grenn mizik aprè l te kite Still Groove. Jiskaprezan nou poko gen nouvèl li, men nou panse ke misye ap travay sou pwomès li te fè fanatik yo. David B li menm tèlman gen lanmou pou lakay li w ap gade wè, menm sou po l li fè yon tatou li make Petit Goâve. Misye toujou nan mizik li, li toujou sou sèn, toujou reprezante Ayiti. En un mot, Petit Goâve la p pa pale de li. E pou n di w David B li menm, nou toujou prè prè pou n pale w de li. Merci pou tout moun ki toujou like video yo, toujou rete fidèl avèk nou, pa bliye ou menm ki poko fè sa abòne ak chanèl la, ajoute notifikasyon an.